Bonjou, bonjou, bonjou mes amours. Maten an mwen pote yon bon konsèy pou nou medam mwen yo, mesye dam mwen yo. Maten an mwen vin di nou, nou chak ki la nou gen yon rèv, nou chak ki la nou gen yon kote nou vle rive, nou chak ki la nou gen yon objektif. Nou chak ki la nou gen yon plan. Kòman nou kapab reyalize rèv sa? Kòman ke nou kapab reyalize plan sa? Se jis panse kiyès ou ye, kote w sòti, ki kote w vle rive. Epi tou, avan tou, panse konnen ou gen yon Bondye k ap gide w kote w vle rive a. Sa m vle di pa la, dèfwa nou jèn, Nou gen anpil avni sou tèt nou paske nou marye, nou fè 2 pitit, oubyen ke nou te tonbe nan yon sitiyasyon nou di ah, m pap ka reprann ankò, m pap ka leve ankò. Non, ou ka leve ankò. Ou ka leve ankò. Ou gen anpil bèl bagay Bondye rezève pou ou. Lè ou fè yon pitit, 2 pitit, sa pa vle di ke lavi ou fini pou sa. Sa pa vle di ke Ou pa gen yon espwa ankò, wi ou gen espwa. Dèfwa n ap di, m ap tann Bondye, epi tou Bondye menm li menm l ap tann nou, se nou Bondye ap tann. Se nou l ap tann. Toujou bat pou nou toujou al aprann yon bagay. Pa egzanp, ou te kapab gen etyetye a la, ou di mwen menm, Ok m vle pran CNA a. Ok ou gen CNA a, ou vle pran LPN nan, ou vle vanse pou pi devan. E l ap ede w, de pitit an pitit l ap ede w. Se pou nou aprann. Nou pa janm, laj nou pa janm twòp pou nou aprann mes amours. Ou te mèt te gen 40, 45, 50 ans, ou kapab aprann. Mwen t ap tande yon istwa, yo t ap di m gen yon pèsonaj, li gradye. Li gradye nan sa li t al aprann nan, li gradye avèk 75 an. Lè yo di se yon granmoun tankou w pou w al gradye a 75 an, kòman w ap fè travay sou, kòman w ap fè travay sou diplòm sa a, ou p ap gentan travay sou li. Li di non, li fè l jis pou l kwoke nan mi lakay li, de pitit an pitit y ap leve pou yo wè sa, pou l fè konnen ke pa gen laj ou pa ka aprann. Mes amours, Konsèy mwen pou nou, aprann yon bagay. Pa pè kritik sèlman. Lè w wè n ap fè yon bagay, pa pè kritik. Paske lè le moman ke ou di ou pral fè yon bagay, se le moman sa ou pral jwenn yon pakèt kritik. Moun pral di, oh ou menm, ou ka aprann, ou gen pitit pou sesi, ou gen dis, ou gen dat, ou gen sesi, ou gen sela. Bon, non, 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 pa okipe moun. Pa kite moun k ap vin devye plan Bondye nan lavi w. Depi w wè yon bagay vin nan ide w pou fè l, se fè l. Depi w wè l vin nan ide w, se paske Bondye vle w fè l, se Bondye ki enspire w pou w fè l. Pa okipe pèsòn moun k ap vin tounen detounen plan Bondye nan lavi w. Tout sa w wè t vin nan tèt ou pou fè l, se fè l. Li kapab se chemen siksè w li ye, kounye a moun ap vini pou vin detounen plan Bondye nan lavi w frè m ak sè m yo. Konsèy mwen pou nou fikse zye nou sou Bondye. Fikse zye nou sou Bondye paske Bondye pa gen anyen li pa kapab fè. Epi tou chèche yon bagay mete nan tèt nou pou demen si Dye vle pou l kapab itil nou de pitit an pitit. Èske nou janm wè yon chyen jape yon machin ki kanpe? Non, never! Yon chyen pap janm jape yon machin ki kanpe. Le moman ou ou wè w pase yon kle ou estat machin nan, anpil chyen gentan ap kouri dèyè w y ap jape w. Lè konsa pa kanpe. Pa kanpe, mete gaz, keep going. Fikse je w pou pi devan, pa vire agoch, pa vire adwat, pa vire devan, pa vire dèyè. Just, pa vire dèyè, pa vire agoch, adwat, mete je w devan. Fikse je w vè lavan pou w kapab rive kote ou vle rive a, pou w kapab atenn objektif ou. Paske Bondye gen anpil plan pou ou, gen anpil siksè pou w fè nan lavi w, men depi w pè kritik ou pap ka fè siksè. Depi w pè kritik ou pap ka rive kote w dwe rive a. Depi w pè kritik ou pap ka reyalize rèv ou yo. Depi w pè kritik ou pap ka reyalize plan Bondye gen nan lavi w yo. Depi w pè kritik ou pap janm chita menm jan avèk tout moun ki byen chita yo. Bondye vle w byen chita. Bondye vle w byen viv, men se ou menm w ap viv pou moun, pa viv pou moun. Piga w janm viv pou moun. Toujou mete sa nan tèt ou, nan kràn tèt ou, toujou di rien n'est impossible à Dieu. Pa gen anyen ki enposib avèk Dye. Tout sa nou mete Bondye ladan l, n ap rive. Dèfwa w ka gen yon zanmi, ou gen yon pwojè ou vini ou rakonte zanmi an sa, li di w, eh eh, si m te ou menm m t ap fè sa pito. Se paske l wè w ap reyisi ladan l wi cheri. Enhen Se paske l wè w ap reyisi ladan l, in fwa ke l wè w ap reyisi ladan l, l ap bat pou l wè si l ta detounen w pou w pa fè l. Pa okipe l. Defwa tou gen rèv ou pa esplike zanmi l. Defwa tou gen rèv ou, ou pa esplike fanmi, ou pa esplike mari. Se pa tout zanmi ki avè w tout bon vre. Gen zanmi ki gen dwa di l ansanm avèk ou, poutan se manti, l p ap di l avè w vre non. Li p ap di l avè w. Men kòman l ap di l avè w? L ap di l avè w toutan n ap pale, vye grimas, chita pèdi tan, li pa janm gon pwojè, li pa janm gon bi, li pa janm gon bidyè, li pa janm gon kote l vle rive, li pa janm gon rèv. En en. Sa pa zanmi pa w la sa. Lè w ap priye toujou mande Bondye pou l retire tout vye pay ki nan lavi w, tout vye gabit, tout vye fatra nan lavi w, pou bon moun ki gen pwa, bon moun ki lou vin sou chemen w pou w kapab atenn objektif ou. Wi, paske se ou menm wi. Se ou menm ki pou travay sou rèv ou, se ou ki pou rive kote ou dwe rive a. Bondye li menm se ou l ap tann wi. Se ou l ap tann, se pa toutan w ap jeni. Letènèl, m bezwen w, m sesi. Letènèl la avè w wi. Bondye la ansanm avèk ou. Li la avèk ou, se ou menm ki poko ouvri pòt antre a ba li wi. Ou poko ouvri pòt la pou ba l antre. Ouvri pòt la ba l antre. W ap peye 10 pousan dim, ou di Bondye pa janm beni m, sesi sela. Ou pa ba l kote pou l beni w nan non cheri. Se pou bay Bondye kote pou l beni w. Al aprann yon bagay. Ou t ap travay nan otèl, al pran etyetye a. Ou te nan etyetye pran CNA a. Ou te gen CNA a pran LPN nan, chèche pran GED, chèche pran yon bagay. Chèche mete yon bagay nan kran tèt ou ka aprann. Pa gen yon laj ou rive ou pa ka aprann. Mes amours, pa gen yon laj ou pa ka aprann. Se ou k mete nan tèt ou pa ka aprann, men ou kapab aprann. Se ti konsèy sa m te pote pou nou maten an. Se li menm mwen te pote pou nou maten an. Trè pwochènman m ap vini avèk yon lòt videyo pou nou. Pa bliye non, abone avèk chanèl la. Peze ti klòch la pou lè notifikasyon yo vini pou yo kapab vin jwenn ou dwat. Pa bliye abone avèk chanèl la. Banm yon like, kite yon kòmantè pou mwen. Se la nou mete fen ak videyo a. Pa bliye non, mwen renmen w. Jezi renmen w. Ret ak lapè Bondye. Na wè w nan yon pwochèn videyo ankò. Se te zanmi pa nou, Stephanie. Stephanie renmen nou. Love you guys. Mwen renmen nou nan Jezi.